Si nou pè zen rale kò nou, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, ou pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, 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 pral gen. Zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a mwen tounen ankò ak yon lòt videyo. Videyo jodi a se kijan maryaj Gina te pase. Anvan m antre pi lwen nan videyo a, m ap di w mèsi ak ou menm ki te abòne a chanèl la. Mèsi ak ou menm pandan semèn nan ki te abòne a chanèl la. E mèsi ak tout ansyen m yo, ak tout nouvo abòne m yo. Mwen di w mèsi. E ou menm ki poko abòne a chanèl la, kisa w ap tann pou abòne a chanèl la? Abòne mes amours, ou pap regrèt. Gen anpil lòt videyo sou chanèl la. Si w poko al gade yo, al enjoy kounya avèk yo, ou pap sispann ri. Ok mes amours? Ok, ban m antre brèf nan videyo a. Videyo jodi an se, kiyès ki te marenn Gina nan maryaj la, kiyès ki te parenn nan, e kiyès ki te pot bag, e kiyès medam sa yo k ap pase devan nou an ki te ketez e ki te pot bag an menm tan. Se de sa m pral pale avèk nou. M pral esplike nou, m pral ba nou tout ti detay de kijan maryaj la te pase. Ok mes amours. Lè marenn maryaj bès ou wa konprann oh waw mwen pap di plis men map toujou rete yon modèl nan zye nou medam MK Agency mwen pa pi bon men nou konsiderem anpil. Fednaelle te fè pòs sa aprè maryaj lan, li tap remèsye staff lan, li tap remèsye jan medam yo ap bal love lan nan tout aktivite yo, yo toujou chwazil e jounen jodi an Gina te chwazil pou marenn maryaj li. Lèl te fin fè pòs sa, gen anpil moun ki tap di poukisa Gina te bay Fednaelle marenn maryaj lan, paske Fednaelle pa marye, lè w pa marye ou pa sipoze marenn maryaj, se sa yo tap di. Brèf, vrèman vre, granmoun yo toujou di si yon moun pa marye ou pa ka ba li pou l fè marenn maryaj ou. Ok. Konsa tou, gen anpil moun ki pa marye men ki gen anpil matirite ke yon moun ki marye e ki ka jere relasyon l pi byen ke yon moun ki marye, ki an koup, ki gen timoun, ki fè anpil eksperyans men ki pa gen ase de matirite pou l jere maryaj lan. Ok, Fednaelle pa marye se vre. Se Gina kap konnen poukisa li bay Fednaelle marenn maryaj li. Si l wè nan Fednaelle gen anpil matirite, si li nan kont avèk mesye an, Fednaelle ka mete ochan bò kote yo tou 2 an, se nòmal. Menm ke Fednaelle pa marye se vre, men si tout fwa Fednaelle gen ase matirite pou sa, e li gen dwa pa ko marye, men li gen pou l marye. Ok mes amours. Gen de fwa ou ka wè yon moun ki marye e l pa gen ase matirite vrèman vre. Ok, menm ke moun sa ta zanmi w, menm ke l marye, e ou wè moun sa nan maryaj li pa gen ase matirite, ou pral bay moun sa marenn maryaj ou? Non. E ou ka wè gen yon lòt moun ki pa marye e ou wè l gen matirite, li se zanmi w, li se kouzin w, li se yon fanmi w, gade wòl li jwe nan lavi w, se nòmal ou di jou m ap marye, m ap bay entèl marenn maryaj mwen. Ok, gen moun ki tap di MK tou pa marye poukisa yo ba li parenn nan la, poukisa èske se achte Gina ap achte figi MK, èske se achte lap achte figi Fednaelle, paske Fednaelle a MK gentan ap fè yit, poukisa li bay 2 moun sa yo marenn li, ok, men lè yon moun ap marye, avan l bay yon moun marenn maryaj li fò nou konn sa. Gen yon relasyon ant 2 moun sa yo kanmenm, ok. Gen yon relasyon, gen yon lyen antre yo 2 a kanmenm. Ok mes amours. Se pa paske l ap achte figi Fednaelle ni figi MK. Sof ke se lyen ant li menm avèk yo ki fè li ba yo marenn. E an menm tan, moun yo ap lapide Fednaelle, yo di rad la pa fè Fednaelle byen. Lè se marenn maryaj se pa rad sa yo pou mete. Rad lan, Fednaelle twò chèch nan rad lan, Fednaelle genlè pat manje jou an. Mezanmi moun yo bay detay. E ou menm, kòman te di, èske Fednaelle te byen abiye pou marenn maryaj Gina? Pou mwen menm, m byen di nou, pou mwen menm, mwen wè Fednaelle pa gen anyen. E koulè an vrèman bèl. Medam yo vrèman bèl. E Fednaelle tou vrèman bèl. Sof ke nou gentan konnen Fednaelle pa gen tete, sèlman tete a mal chita. Sof ke. Se sa sèlman mwen wè. Men apre sa, Fednaelle byen bèl, byen fre, tout moun byen fre, byen santi bon. Jous kote m ye dèyè telefòn nan la, mwen pran ti sant pafen sou moun yo, tèlman moun yo klere, moun yo limen. Ok. E jounen jodi an, si yon jèn fi, mwen ap di Gina felisitasyon, e mwen ap di mesye Gina e Maria felisitasyon. Paske nan tan n ap viv la, si yon jèn fi kapab marye, jèn gason sa a sipoze di fi sa a mèsi. Jèn fi sa a tou, jèn gason sa a sipoze di w mèsi. Paske nan tan n ap viv lan, e pa tout moun ki renmen marye, e maryaj se bèl bagay li ye. Kiyès ki pa renmen maryaj? Hein? Lè w se fi, kiyès ki pa renmen maryaj, mes amours? Gina byen bèl, gade m wè Gina Jezi, gade m santi se mwen k ap marye a tèlman Gina byen poste li, ok. Sa m a di pou Gina, Gina, jodi a se fèt li, jou fèt li, li chwazi marye, se bèl bagay. E nan tan krèy sa yo, yon jèn fi ki chwazi kenbe tèt li, li marye, se good job. E sa ki pa marye yo, se pa paske yo pa vle maryaj, yo pa renmen maryaj, sof ke lè a poko rive, ok. Lè a poko rive. Kòm nan tan n ap viv lan, nan mond lan tou, gen moun ki pou marye, gen moun ki pou pa pou marye, ok. Men mes amours, se te Fednaelle Gina te bay marenn nan. Menm k ap di se pa Fednaelle pou l te bay li a, lè w chita dèyè yon telefòn, w ap kòmante, w ap pataje, w ap gade, ouff, se kòmsi menm jan lè yon jwè sou tèren, nou di tout sa ke jwè a te ka fè, men sa pou l fè. E lè se ou menm ki sou yon tèren, ou pa grennen anyen. N ap di rad la pa fè fi an byen, nou ba l koulè. Poutan, si se te nou menm, nou t ap grennen watè. Nou pa t ap menm byen abiye. Menm nou menm k ap di Fednaelle, ou se yon modèl pou mwen. Menm nou menm ankò k ap lapide l ochan. Ok, m pral fini avèk ti tèt zen sa. Nou wè kiyès ki t ap fè ketez, kiyès ki te pot bag, tout bagay sa yo. Nou gentan wè tout detay sa yo. Kounye a, nan gwo manman koze a, m pral antre ladan l. Èske li nòmal pou Konpa kole zo tèt li, nen nan nen, dyòl nan dyòl, je nan je, konsa avèk Milova? En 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 en, menm ke se aktè, aktris nou ye, men gen yon jan pou n ye. Ok, apre Konpa te fin fè ti tèt pòs, li te di ipokrit yo pral sezi. Dèfwa, moun pa w la anba pye w. Love you baby. Oh my gosh. Sa m ap di, MK marye, Milova te fè yon prank sou yon zanmi l e l t ap pale de mennaj li an. Sa vle di, Milova di li renmen mennaj li an anpil, li p ap kite pou li p ap kite mennaj li an pou whatever moun. E pou kounya, pou Konpa vin ban m ti tèt bòz sa, ti tèt prank sa, m p ap pran l nan men nou, m p ap pran l. E fanatik yo, mwen menm m gade tout ti prank Milova yo, tout ti videyo l yo m gade. E Konpa tou, tout ti prank l ap fè sou moun yo, mwen gade yo, se nan prank yo timoun. N ap konnen vi atis yo un peu. Menm ke gen dèfwa yo fè ti prank monte, men se nan prank yo n ap konn yon seri ti koze. W a konprann? Konpa te fè yon prank sou Anabelle. Li te mande Anabelle maryaj. Anabelle te voye l anlè. Li pa ratrape l. Paske l te, Anabelle te di, Konpa, sonje mwen menm avè w nou te nan zen deja pou bagay madanm ou, paske madanm ou te konn ap pale anpil de koze mwen menm avèk ou. M pa nan jan de jwèt sa yo avèk ou. E jounen jodi an, pou Konpa ta vin di m ke li menm a Milova, moun pa l anba pye l. Se sa k fè yo kole nen nan nen, djòl nan djòl konsa. Ebyen, bòz sa, nou pa pran l nan men w. Al gade ti tèt prank lan yo fè sou chanèl yo, epi n ap di m èske n ap pran nan ti tèt prank sa, nan ti tèt. Konpa se yon moun ki renmen ti tèt bòz li anpil. Nou raple bòz li t ap fè sou yo menm avèk Widiana, epi jounen jodi an, yo pa t nan anyen. E kounye a, li fè yon pòs, ipokrit yo pral sezi. Ebyen cheri, mwen menm, m fout sezi paske m pa pran l nan men w. E ou fin fè ti tèt prank ou yo sou medam yo, e medam yo te di se sè e nou ye antre nou menm la, se frè nou ye, se sè, nou pa ka renmen antre nou de. Se nou menm wi ankò k ap bay fanatik yo koze, e yo ankò, se nou menm. Anabelle te di nan team MK, len pa ka renmen a lòt paske frè nou ye. Sa pa fèt ok, se nou ki konn ap bay fanatik yo. E kounya la n ap vin banm bòz sa, m p ap fimen l, m p ap fout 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 fimen l pou nou. Ok mes amours, E ou menm ki pa t al nan maryaj lan, m pote tout seremoni maryaj lan pou ou. M swete w renmen maryaj lan. E si w pa t ko swete Gina felisitasyon, bòn fèt, jodi a e fèt li, e an menm tan li marye. Di sa anba kòmantè a, l ap jwenn li. L ap gade videyo m yo, li gade videyo m yo, li toujou gade yo. Ok mes amours. E m konnen gen nan nou menm ki pral di, poukisa nou pa janm pa pale de aktris yo, poukisa nou pa sesi, poukisa n ap veye bouda yo konsa. Se nòmal n ap veye bouda yo paske yo se aktris. Se nòmal depi yo lage fòk nou pale, ok? Fòk nou pale. E ou menm si w wè nou pa pale de ou paske ou poko atis. E si w wè nou poko poste w paske ou poko atis. Kite nou poste atis. Lè w atis w a konprann. Ok pa. E si atis yo santi ke nou menm nou pale twòp de yo, se pou yo pa atis ankò, se pou y al chèche yon kote yo met bouda yo, epi nou pa pale de yo. Men toutotan ou se yon pèsonaj piblik, tout moun ka pale de ou. Depi moun sa li pap denigre fanmi w, li pap denigre pitit ou, tout moun ka pale de ou, ok. Men gen anpil nan nou ayisyen nou poko prè pou bagay rezo sosyo. E sa fè depi nou vin anba videyo moun, nou vin joure moun nan, nou pako konn sa k rele rezo sosyo, nou pa konn sa k rele entènèt. Nou sote sou entènèt twò ta. Anpil nan nou, nou sote sou rezo twò ta. E sa fè, depi yon moun lage yon videyo, nou still wè tit lan, nou poko gade l, anmwey, sesi, sela, bon. Avan nou kòmante nou di betiz, fin gade videyo a, ok? E ou menm ki poko abòne, abòne, bay videyo sa yon like e pataje. Tchao!